ye menm, frè? Hey! Poze la, gason. Bon, jodi mwa novanm, man. Menm yon bèf ou p ap touye pou bay lwa yo manje, man. Gason, gen kondisyon se kondisyon yo ye. Gen bagay ou pa konnen. Gen bagay ou pa foure bouch ou ladan l. Mwa novanm se mwa m. Bozo gason. M ap fè w manje bèf. Ok, papa. M pa ka ba w nenpòt bèf. Se pitit mwen. Ou leve la ansanm avè m. Fò w konprann mwen. Konnen m pa ka fè w nenpòt bagay. Bozo, nou la atè a ansanm. Hey! Konnen depi lontan m granmoun. Bozo. Telefòn nan! Mesye! Gade ti mawozo, mesye! Gade mesye! Pa gen lòt solisyon, mesye, pot telefòn nan tounen, mesye, gad kòman m kouri pou granmèsi, mesye. Ou genlè pa anyen nan zòn nan vre. Ay. Bon men nèg la pase l pran telefòn ou, men anyen ou pa fè, ou souke mouchwa anyen m pa wè. Ay, poze w. E pitit mwen, m di poze w, poze w. Bòs mwen, bòs mwen. Men telefòn nan, tanpri, m mande w padon, bòs mwen. M mande w padon. E pa telefòn ou li ye? Men telefòn nan, bòs mwen. Sa w panse m ka fè pou misye? Ou pran telefòn nan, telefòn pa misye li ye. Li pran telefòn. Baba!